Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Mwen ede imigran tout kote, so si w viv Miami, New York, Chicago, Ayiti, depi se yon dosye imigrasyon, mwen ka ede w avèk li. Si w ta bezwen mande m enpe kesyon sou dosye w lan, ou mèt rele m nan 508 942 74 97 pou yon konsiltasyon, oubyen ou mèt voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp, ou ka voye yon voice oubyen ou ka rele m nan WhatsApp. Videyo m ap fè pou nou jodi a se sou ki prèv w ap bezwen voye nan dosye imigrasyon w lan aprè nouvo lwa chaj piblik lan kòmanse. Sou videyo sa, m p ap pale sou chaj piblik lan anpil nan videyo sa, paske m te deja fè sa. So, si w ta bezwen konnen plis enfòmasyon sou chaj piblik, ou mèt al gade lòt videyo m genyen yo nan YouTube. Men videyo sa sèlman m ap pale sou prèv w ap bezwen avèk aplikasyon w lan. So, nouvo lwa chaj piblik lan, li pral kòmanse 24 fevriye k ap vini an. So, nan 10 jou li pral kòmanse. So, moun k ap aplike pou viza oubyen moun k ap aplike pou kat rezidans pral afekte nan chaj piblik lan. So, si w ap aplike pou yon kat rezidans oubyen yon viza aprè 24 fevriye, w ap bezwen montre imigrasyon ke ou p ap vin yon chaj piblik. Sou videyo sa, m pral di nou ki kalite prèv n ap bezwen mete avèk aplikasyon nou pou nou ka montre imigrasyon ke nou p ap vin yon chaj piblik. Chaj piblik lan, lwa sa a pa yon lwa nouvo li ye, nou te toujou genyen lwa chaj piblik lan. Sèl bagay k ap chanje, se kijan yo pral fè tès lan pou chaj piblik lan. So, kòmanse 24 fevriye, yo pral gade w sou laj ou, sante w, yo pral gade ki konbyen moun ou genyen nan fanmi w, avèk konbyen moun ki rete nan kay avèk ou. Epi yo pral gade konbyen kòb ou touche, konbyen kòb tout moun nan kay ou touche. Epi y ap gade ki edikasyon ou genyen. Èske ou ka pale anglè, èske ou ka travay Etazini. Epi y ap gade affidavit de support lan. So lontan, lè moun te konn ap fil pou moun, depi yo fil affidavit de support lan, sa te konn ase, sa p ap ase ankò. Yo p ap vrèman gade sa ankò. So, nou bezwen konnen ki kalite dokiman n ap bezwen montre imigrasyon pou nou ka konnen, pou nou ka di imigrasyon ke nou p ap yon chaj piblik. So, pou tès laj lan, kijan tès laj lan pral gade? So, tès laj lan, sa l pral fè, y ap gade ki laj ou genyen. So, si w gen 18 an de 61 an, imigrasyon panse se bon, paske si w nan laj sa, ou ka travay toujou, ou ka al lekòl, ou ka kontribye nan peyi an, so ou p ap vin yon chaj piblik. Men si w gen mwens ke 18 an, imigrasyon pral panse ke ou ka yon chaj piblik paske ou poko gen laj pou travay, ou poko fin lekòl, bagay konsa. Epi menm jan, si w gen plis ke 61 an, so moun k ap eseye antre manman yo oubyen papa yo, si manman yo avèk papa yo gen plis ke 61 an, imigrasyon pral panse ke yo kab vin yon chaj piblik paske si y ap antre Etazini nan laj sa, pa gen moun ki ka vrèman, pa gen travay ki pral vrèman pran yo pou travay, so yo ka vin tounen chaj piblik paske a laj sa, li pa konn fasil pou moun laj sa yo jwenn travay. Dezyèm tès y ap gade, se tès pou sante. So yo pral gade sante w pou yo wè ki kalite maladi w genyen, bagay konsa. So dòdinè, lè w ap fil pou moun, lè w ap aplike pou kat rezidans, fò w al fè anprent medikal ou, ou al kay doktè, yo fè anprent lan, doktè an ranpli fòm yo, yo ba ou fòm nan nan yon anvlòp ki fèmen, epi w voye l ale nan imigrasyon. So imigrasyon ap deja gen tout enfòmasyon medikal ou deja. So imigrasyon ap gade sa, epi imigrasyon ap wè, imigrasyon ap gade pou yo wè si maladi ou genyen an, se yon maladi grav ki anpeche w al travay oubyen al lekòl, bagay konsa. Si imigrasyon wè ke ou gen yon maladi ki anpeche w travay, ou gen yon maladi ki anpeche w travay, yo ka di ke ou pral tounen yon chaj piblik. Men si ou ka montre ke maladi ou genyen an pa anpeche w travay, imigrasyon ka renmen sa. So, pa egzanp, si w gen yon maladi, epi travay ou konnen ke ou gen maladi sa, ou ka mande travay ou, si yo ta vle ekri yon lèt pou ou, pou ka voye nan imigrasyon, pou ka di imigrasyon ke wi, travay mwen konnen ke mwen gen maladi sa, epi travay mwen di ke li pa anpeche m fè travay mwen, mwen al travay chak jou, tout bagay konsa. Epi yon lòt bagay imigrasyon ap gade tou, y ap wè si w gen yon maladi trè grav, yo bezwen konnen kiyès k ap peye pou sa. So, si w ka montre imigrasyon ke. Wi, ou gen maladi sa, men ou gen asirans prive, so ou pa gen asirans nan leta, ou pa sou kont leta pou maladi w lan, sa ap bon. So, w ap bezwen montre imigrasyon ke ou gen asirans prive. Fò ou montre imigrasyon fòm yo. So, fò ou voye fòm asirans yo bay imigrasyon. Ou pa ka just voye kat asirans lan ankò, fò w ka montre imigrasyon ki kalite asirans ou genyen, konbyen kòb ou peye, tout bagay sa yo. On lòt bagay y ap gade, y ap gade konbyen moun ki nan fanmi w, avèk konbyen moun ki rete nan kay la avèk ou. So pou fòm sa, fò w mete tèt ou, fò w mete timoun ou yo ki gen mwens ke 21 an, ki pa marye, epi fò w mete nenpòt moun ki rete nan kay ou, avèk moun ki sipòte w. So moun ki rete nan kay lan ke ou menm ou sipòte, avèk moun ki rete avèk ou ki sipòte tèt pa w. Non sèlman fò w enkli moun sa yo, fò w mete dat de nesans yo, fò w mete nimewo alien registration number yo, fò w mete sa nan aplikasyon an. Epi fò w mete konbyen kòb y ap fè. So fò w montre yo, fò w voye dokiman taks yo pou moun sa yo. So pa egzanp, si w gen 6 moun nan kay ou, fò w mete 6 moun nan aplikasyon lan, tou lè 6 moun sa yo, w ap bezwen tout fòm taks yo. W ap bezwen kòb yo, so, paske youn nan tès yo, yo bezwen konnen konbyen kòb w ap touche, konbyen kòb moun nan kay ou ap touche. So, fò w ka montre yo kòb, fò w ka montre yo kanè bank lan. Fò w ba yo rekòd, fò w ba yo yon repò sou kanè bank ou pou 12 mwa. So, 1 an pou chak moun. Fò w voye dokiman taks yo pou tou lè 6 moun yo, tout moun. So, si w gen 6 moun ki rete lakay ou, ou bezwen kanè bank pou tou lè 6 moun sa yo, fò w montre imigrasyon konbyen kòb yo te fè nan ane an, konbyen kòb ki te nan kanè bank yo pou yon ane, epi fò w montre kòb taks yo tou. On lòt tès yo pral fè apre sa, yo bezwen konnen konbyen edikasyon w genyen. So, yo pral gade èske w ka pale anglè, èske w al lekòl, èske w al etidye, bagay konsa. So, fò w ka montre imigrasyon ke ou pale anglè, ou al lekòl, fò w ka montre yo si w gen degre nan lekòl, nan kolèj, bagay konsa, si w pale anglè, si w gen sètifika ki ka gen prèv ki montre ke ou pale anglè, fò w voye papye sa yo nan imigrasyon. Epi, y ap gade konbyen, y ap gade, y ap mande w si ou nan benefis piblik. So, yo bezwen konnen ki kantite de benefis piblik ou resevwa. So, si w te janm resevwa food stamp, Medicaid, bagay konsa, fò w ka di imigrasyon konbyen benefis yo montre, konbyen benefis ou te resevwa, epi fò w ka montre yo tout papye sa yo. Si w te aplike pou yon benefis, epi yo te deside ke ou pa vle benefis la ankò, fò w ka montre imigrasyon prèv ke ou pa t vrèman pran benefis la. So, gon bann kalite dokiman nou pral bezwen voye avèk aplikasyon imigrasyon yo, espesyalman pou kòb. So, yo bezwen konnen konbyen kòb ou touche, so fò w ka montre yo dokiman taks yo. Epi yon lòt bagay tou, yo bezwen konnen kijan kredi w ye. So, fò w voye yon kopi repò kredi w pou yo gade, pou yo wè konbyen dèt ou genyen. Si w genyen yon pil kat kredi, yo bezwen konnen ki credit score ou genyen, yo bezwen konnen si kredi w mal, si kredi w bon. Si kredi w mal, fò w ka eksplike imigrasyon poukisa kredi w mal, tout bagay sa. So, kòmanse 24 fevriye, si w ap aplike pou yon kat rezidans, oubyen w ap aplike pou yon viza pou antre Etazini, bagay yo pral vin pi difisil, yo pral mande plis enfòmasyon nan men moun k ap eseye aplike pou kat travay lan, kat rezidans lan avèk viza. So, li trè enpòtan, si n ap aplike pou kat rezidans apre 24 fevriye, pou nou travay avèk yon avoka, paske se yon bann enfòmasyon yo pral mande nou, epi nou bezwen konnen ke aplikasyon an te fil byen pou nou pa gen okenn erè ki ka gate dosye nou an. M swete ke nou te renmen videyo sa. Silvouplè, pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele m nan 508 942 74 97. Epi nou mèt voye mesaj pou mwen nan WhatsApp, oubyen nou mèt voye voice pou mwen nan WhatsApp. Mèsi.